Bonjou a tout fanatik mwen yo, nou konnen m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou ankò. Bon, yes, de sa m wè k ap pase. Bon, nou gen yon peyi, bon, imajine nou, se nou menm ki pou ta dwe pran sa an desten, ou konprann sa m vle di w lan, se nou menm ki dwe, se leta peyi nou ki ta dwe leve eskanp peyi a, ou konprann sa m vle di w lan, bon. Imajine w, lè m gade m wè yon ti jèn, ou konprann, ki soti nan lòt peyi, ki rive an Ayiti, ki vin jwe an Ayiti, bon, li fè yon deklarasyon, bon, m wè tout otorite, anpil nan otorite yo tout fache nèt, men se pa sa, lè w fin byen gade, lè peyi a pwòp, se peyi nou ki pwòp, lè peyi a bèl, se peyi nou ki bèl. Èske w konprann sa m vle di w? Se menm jan tou, yon lòt nasyon ka vin envesti an Ayiti, men lè l vin envesti, apre de sa, lè l prale, l ap kite sa l fè. Èske w konprann sa m vle di w lan? Se nou menm ki pou bay lòt peyi valè, ou konprann sa m vle di w la, pou l enterese, pou l envesti an Ayiti. Ou konprann? E nou menm dyaspora yo, nou sipoze pran sa an chay tou, tout dyaspora ta sipoze pran sa an chay, sa konsène avèk tout dyaspora, ou konprann? E lè w vin byen gade, lè ti jèn nan di yon pawòl, bon, nou fache, bon, apre de sa, bon, se lè sa nou pral fè aksyon, ou konprann sa m vle di w, nou pral fè aksyon. Men si l pa t verite, nou pa t ap fè aksyon. Gon bagay ki tou, Labib di w konsa, depi nou pa pale, wòch yo pral pale, ou konprann? Laverite a dwe pale, èske w konprann sa m vle di w la? M di yes. Kòmanse travay sou yon mizik sou sa, epi m ap fè nou goute yon ti kras ladan l, ou konprann sa m vle di w la, m ap fè nou tande yon ti kras ladan l. Epi yes, l ap vini, èske w konprann? Tout bagay ap vini, nou konnen. Konprann se sa l ye, m pral fè nou tande l. Bezwen lòt konstitisyon ki an favè pèp ayisyen. Yon leta ki onèt, ki pa panse pou fanmi yo ak pòch yo. Mwen voye dlo, mwen pa mouye pèsonn. Se kesyon de konsyans li ye, sonje Labib di nou se nou l pa pale, wòch yo pral pale pou nou. Nou dwe aksepte avèk laverite poukisa lè etranje a bay yo laverite poukisa. Sa nou pa aksepte, nou byen wè se verite. Poukisa apre n ap fè aksyon, nou dwe pran responsablite? Se pa etranje k ap vin sove peyi a. Nou fè tankou nou fèmen zye nou pou nou pa wè sa k ap pase peyi a. Oh. Sa fè mal, nou se premye pèp nwa libere, nou sòti nan esklavaj. Men jiska prezan, nou fè pèp la ap viv nan yon esklavaj mantal. Mesye, bay pèp la yon ti chans. Sa fè mal, nou se premye pèp nwa libere, nou sòti nan esklavaj. Men jiska prezan, nou fè pèp la ap viv nan yon esklavaj mantal. Mesye, bay pèp la yon ti chans. Bezwen lòt konstitisyon ki an favè pèp ayisyen. Yon leta ki onèt, ki pa panse pou fanmi yo ak pòch yo. Mwen voye dlo, mwen pa mouye pèsonn. Se kesyon de konsyans li ye, sonje Labib di nou se nou l pa pale, wòch yo pral pale pou nou. Mwen aksepte avèk laverite poukisa lè etranje a bay yo laverite poukisa nou pa aksepte, nou byen wè se verite poukisa apre n ap fè aksyon nou dwe pran responsablite. Se pa etranje.